Hello, bonsoir, nou tout, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Par la grâce de Dieu, mwen menm, mwen anfòm jan w kap remake l la. Sa gen kèk jou, wi, de m pa poste. Sa gen kèk jou, pa twòp jou ke sa. Jodi a, mwen twouve li enpòtan pou mwen pataje ti videyo sa ansanm avèk nou. Men avan tout bagay, m ap di mèsi avèk chak grenn nan nou menm ki abòne avèk chanèl lan. Ou menm ki la avèk mwen depi lè m fèk kòmanse, avèk ou menm ki fèk vini, byenveni nan fanmi an. Pa ezite pataje ti videyo yo konsa pou ka grandi fanmi an e pèmèt ke nou vin pi plis. E mesaj yo ke w ap di ke ou vrèman renmen yo. Konsa pou se pa sèl ou menm ki viv yo, gen yon lòt moun tou ki jwenn yon bagay pou ede li grandi ansanm avèk relasyon l oubyen pou grandi ansanm avèk konpòtman l an swa. Paske nou pa sèlman pale de relasyon, nou pale de anpil bagay, pa egzanp, estime de soi, konfyans an swa, etc. Jodi an, ki videyo ke mwen pote pou nou? Jodi an, mwen vin di w, èske w konnen ke tout gason swete gen yon fanm ke ki gen karaktè? Tout gason swete gen yon fanm ki gen karaktè. Ki jan de konpòteman yon fanm de karaktè genyen? Se de sa ke nou pral pale. Konsa pou ka remake, èske w se yon fanm de karaktè oubyen èske w bezwen travay pou bay meyè vèsyon de ou menm? Premye bagay yon fanm de karaktè sipoze genyen se yon moun ki ka pran swen tèt li. Lè n ap pale yon moun ki ka pran swen tèt li, nou p ap sèlman pale de benyen, met rad sou li. Donk sa fè pati, men se pa sa egzakteman ke nou vle pale. Pran swen tèt ou an, se yon fason pou mwen di w ke se yon moun ki vrèman konnen ke limit bagay ke l ka sipòte avèk sa li p ap aksepte moun fè, sa li p ap tolere nan men moun pou kèlkeswa eskiz lan oubyen kèlkeswa nivo moun nan, kèlkeswa sa l te ka ye an, p ap fè l tolere nan men yon moun. Pa bliye mwen souvan di w sa, si w pa ka pran swen tèt ou, ou pa ka pran swen lòt moun. Donk, dabò fòk ou sipoze ka pran swen tèt ou pou konnen ke kisa w vle, kisa w pa vle, kisa w aksepte, kisa w p ap aksepte. Lè sa ou menm w ap kapab pran swen lòt moun. Dezyèm bagay yon fanm de karaktè sipoze genyen se yon moun ki konnen an swa, ki konnen tèt li an swa. Konnen w, pa sèlman konnen w ya m se yon fanm, pa sèlman sa. Yon moun ki konnen kiyès ke m ye, kiyès ke m ye. Donk, m se yon moun ki kourajez, m se yon moun ki, kòmsi lè m kanpe pou yon bagay, kote m vle ateri an, se la pou m ateri. M se yon fanm, m se yon gèryè, m se yon fanm fatal. Tout sa, se yon moun ki sel konsa, ki konnen pwen fò l e ki konnen feblès li an swa. Ki konnen kisa l ka fè e kisa li pa fè an menm tan. Se dezyèm bagay ke yon fanm de karaktè sipoze genyen. Twazyèm bagay ke yon fanm de karaktè sipoze genyen, se yon moun ki pa pè montre kiyès ke li ye. Ki pa pè montre kiyès li ye an tèm ke kòmsi li pa timid, ensi ke se pa yon moun k ap fè rezèv oubyen chache yon kaskèt met nan tèt li, fè wè ke se yon moun, fè wè yon lòt moun nan li menm. Sa vle di, jan li ye a, li still montre moun li ye a konsa. Donk, kit li se yon moun ki malelve, kit li pa yon moun ki malelve, donk, li montre moun ke li ye a, menm si ke malelve a se pa yon bon bagay. Donk, si w konnen ke ou se yon moun, sa fè pati de ou menm, ou sipoze travay tèt ou paske sa pral mete edikasyon granmoun ou ba ou a an kesyon. Donk, ou sipoze travay tèt ou, konsa pou w ka bay meyè moun de ou menm. Katriyèm bagay ke m panse ke yon fanm karaktè sipoze genyen, se yon moun ki optimis. Yon moun ki optimis, ki pèseveran e ki gen konfyans nan tèt li. Ou sipoze gen konfyans nan tèt ou, ou sipoze toujou kòmsi pozitif nan tout bagay, pa kòmsi ap doute de tèt ou, ap doute de kapasite ou, ap doute de tout sa ke w ka fè. yon bagay kèlkonk. Men se yon moun ki jis, li konnen ke tout sa pou l reyisi, se travay pou l travay, goumen pou l goumen pou li reyisi yo, k ap travay, k ap goumen, k ap fè tout sa k depann de li menm, pou l ka rive reyalize tout sa l vle reyalize. Yon fanm de karaktè sipoze gen jan de konpòtman sa yo, oubyen jan de atitid sa yo, oubyen jan de bagay sa yo nan li menm. Senkyèm bagay ke yon fanm de karaktè sipoze gen, se yon moun ki toujou ap panse a lòt moun. Li pa sèlman wè tèt li, se pa yon moun ki anvyez, se pa yon moun ki anbisyez, se pa yon moun kòmsi ki ap rayi moun pou afè l, yon bagay kèlkonk, se pa yon moun ki konsa, ki ap egri de afè moun, ki ap egri de etwal moun ki ap briye. Yon fanm de karaktè pa konsa. Yon fanm de karaktè konnen ke, ya, se mwen ki pou goumen pou tout sa m vle. Se pa yon moun ki konte sou moun, se pa yon moun ki kwè nan moun, se pa yon moun kòmsi ki ap ret tann moun fè pou li. Se yon moun ki ap batay, ap batay chak jou plis pou l bay meyè vèsyon de li, chak jou plis pou li rive, si l te nan 1 pou li nan 2, ki jis konnen lavi an se yon echèl ke l ye. Donk fòk li aksepte avanse pou li monte o somè. Rete kote l ye an, ap tann yon mirak pou mete l anlè a. No. No. Men se yon fanm kòmsi ki aksepte moun jan l ye a, kòmsi moun nan avèk avè l, pa nan rayi moun pou afè l ditou. Men pito, si gen yon moun gen yon bagay li anvi genyen, k ap travay pou l genyen. Men pa rayi moun pou afè l. Setyèm bagay, pou m fini. Pa setyèm bagay, sizyèm bagay, m panse pou m fini. Se yon moun ki gen koulè nan vi l. Se yon moun ki gen koulè, ki gen varyete nan vi l. Kòmsi se pa yon moun kòmsi ki pa renmen lavi. Se yon moun ki pa renmen lavi kòmsi ki pa aprann apresye, valorize sa l genyen. Valorize kòmsi vi an swa. Bay sa ki gen priyorite, priyorite. Kòmsi aprann a konnen ke ya mwen kote m ye an. Pou m di Bondye mèsi pou kote m ye a e si pòt la, pòt ke m vle antre a li fèmen, fè an sòt ke pou m pouse l, pou m wè èske l fèmen vrèman vre, pou m antre. E si l ta fèmen vrèman vre, pou m ap chèche kote yon pòt ye pou m pase. Donk, pou m ateri kote m vle ateri an. Se yon moun kòmsi, non sèlman, lè w avè l, ou santi li anvi viv, li gen sa ki rele siwo a nan li menm, li gen sa ki rele leman an nan li menm, li gen sa kòmsi ki ap atire w, fè w santi ke si w te yon moun ki negatif, donk ou vin yon moun kòmsi ki vin pozitif. Si w se yon moun kòmsi ki kòmsi ki pa t bay lavi an twòp enpòtans ke sa, lè w vin rankontre l, lè w avè l, ou santi w yon lòt moun ki diferan, ou santi w se yon lòt moun kòmsi, menm si w pa gen lemond antye, men w santi w rich paske ou anvi viv, ou anvi viv, ou gen lajwa de viv, ou anvi goumen pou al pi devan, w ap travay chak jou plis pou moun ke w vle ye an, epi tou, w ap bay love avèk tout moun ki alantou w, w ap renmen tout sa w sipoze renmen, w ap priyorize tout sa ki merite priyorite, w ap bay valè ak tout sa ki merite valè. Donk, w ap akwoche w avèk tout sa w sipoze akwoche w, tout sa ki pa merite pou w akwoche w ansanm avè l. Donk, w pa ba l twò gran enpòtans ke sa. Donk, sa se yon fanm de karaktè. 6 pwen sa yo ke mwen sot di w lan, yon fanm de karaktè sipoze genyen yo nan li menm. Si w pa t konnen sa deja, mwen di w sa jodi an ke tout gason swete gen yon fanm ki gen karaktè nan vi l. Si w pa gen jan de kalite sa yo nan ou menm, jan de bagay sa yo nan ou menm, ale travay tèt ou pou fè tèt ou vin gen yo. Pa pou moun nan non, ke w ap fè sa, w ap fè sa dabò pou tèt ou, paske se de bagay ke tout moun sipoze gen nan tèt yo, se de bagay tout moun sipoze gen nan vi yo, nan yo menm, donk yon fason ki pou ede yo avanse, ale pi devan. Kòm ou konnen Labèl Wi nou la pou li eklèsi ou, pèmèt ke ou vin yon fanm fatal, yon gason ki djanm, galan, e k ap lite pou ale pi devan, ki renmen lavi, k ap viv vi an, pa bliye mwen di nou sa, pe enpòt sa k ap pase nan vi w, viv vi an, paske w pa vin fè anpil tan sou tè an, w pa konn kilè w prale. Donk, se pou sa ke mwen la, menm si nou wè m pa poste chak jou, men m panse avèk nou, m ap panse pou mwen pote plis videyo pou nou. Donk, pa ezite ban m love la, kòman w ka ban mwen, envite fanmi w, zanmi w, vin abone channel la. Fè seyans de videyo avèk, pataje videyo m yo, swa pataje videyo m yo, pe enpòt sou gwoup, kèlkeswa kote an. Donk, yon fason pou ka fè plis moun wè videyo yo, pou kapab ankouraje m pou m ka travay pi plis. Donk, mwen te kontan pou m te avèk nou, se tout sa ke mwen te pote pou nou. Donk, goumen pou moun ke w renmen, goumen pou moun ke w vle, travay tèt ou chak jou de plis pou fyè de tèt ou, pou ba yon meyè vèsyon de ou menm. Pa chanje w pou moun, men chanje w dabò pou tèt ou. Pou tèt ou, donk, ou ka amelyore vi w pou moun ki nan vi w, pou ka fasilite vi an pou li, men pa sispann viv pou fè moun viv. Mwen renmen nou anpil, mwen renmen nou anpil, se tout sa ke m te pote pou nou. Mwen ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt pi bèl, pi bèl, pi bèl videyo. Je vous adore mes nounous. Bye bye, à la prochaine. Bye bye.